vrèman fè yon bèl kout tèt ki ede ekip Zenith Saint-Pétersbourg an genyen match sa a la dènyè, m pap di minit menm, se a la dènyè segond ke Kiki fè gòl sa pou ede ekip li non sèlman fè viktwa e pèmèt ekip li tou pran premye plas nan chanpyona feminen ris la. Jwez sa se yon jwez ki toujou, se pa pou la premyè fwa ke l ap sove ekip li. Jwez sa se yon jwez nou kapab konpare l avèk Rodrygo, lè Rodrygo te t ap ede Real chanpyon Lig dè Chanpyon an 2022, kote nou konnen a chak fwa ke Rodrygo moute sou tèren an, Rodrygo pote pwoblèm. Ebyen se konsa Kiki ye nan ekip sa, li pa toujou kòmanse match yo, men a chak fwa ke li antre, gen yon bagay byen espesifik yo mande l e li toujou pote bon rezilta. Donk se konsa Kiki ki ede ekip li genyen match sa e ede ekip li pran premye plas la. Mwen panse jwez sa li jan nou konn toujou ap plenyen pou l genyen plis tan nan seleksyon nasyonal nou yo paske se yon jwez vrèman de kalite ki vrèman motive l sou tèren an, ki bay tout li menm. Mwen panse se vrèman a felisite. E pa la swit, nou genyen Duckens Nazon ki m te kapab di kòmansman sezon an pa t byen kòmanse pou li, men pa la swit, ti pa ti pa, nou wè Duckens Nazon kòmanse ap pran fòm li pandan sezon sa a, byen ke ekip li, CSKA Sofia, pa vrèman byen pozisyone nan klasman chanpyona Boulgari a, men Duckens Nazon te ede ekip li fè viktwa nan wikenn ki sot pase a la, e nan wikenn sa a, Duckens Nazon ede ekip li arache nul lan, sinon ekip la li t ap fè yon defèt paske yo t ap mennen sou ekip li. Donk se sa, e pa la swit Nazon malgre ke li fè grenn gòl sa, ke li non sèlman li ede ekip la pran yon pwen, men pa la swit Nazon se youn nan jwè ki te vrèman byen jwe sou tèren sa, li te vrèman ede ekip li nan kesesyon nan makaj yo e ki vrèman te peze sou defans ekip advès la ki te pèmèt ke vrèman se te yon match ki te vrèman difisil, men Nazon te ede ekip li fè match nul sa pou ede CSKA Sofia gen yon bon pozisyonman nan klasman chanpyona Boulgari a. E lòt aktyalite nou gen ankò ke nou gen dwa e pral pataje avè w se ekip U17 lan ki pral jwe e nan lakou Repiblik Dominikèn demen dimanch lan avèk ekip Barbad la. Ayiti ki te sipoze jwe depi le 25 avèk ekip Antigua de Barbuda, men malerezman ekip Antigua de Barbuda te deziste, ki te fè ke Ayiti ap jwe tou senpleman 2 match nan eliminatwa Koup di Mond pou ekip feminin e U17 yo, donk k ap fèt nan lakou Repiblik Dominikèn, donk eliminatwa tou ap fèt nan lakou Repiblik Dominikèn. Donk jwez yo ki vrèman yo ki te nan lakou Repiblik Dominikèn, yo kòmanse ap prepare, preparasyon ki pa mal. E la nou pral pataje lis e jèn grenadye sa yo avè w. Mwen panse ke genyen e kòm gadyèn, genyen e Kimberly Prince, e ke anfèt genyen tou senpleman 18 jwez ke yo rele pou nan kategori sa yo. Ok, genyen 18 jwez. Donk nou pral ba ou lis yo la. Sorry, nou pral ba ou lis yo la touswit avèk nou pou w kapab gen yon ide de jwez ki pral jwe konpetisyon sa. Nou genyen gadyèn yo, nou genyen Kimberly Prince, genyen Kimberly Cadet, genyen Dafka Marc, se 3 gadyèn sa yo ke seleksyonè a ki se Marc Ogé e rele pou vin jwe nan konpetisyon sa. E nou genyen defansè yo, nou genyen Djoulika Sabina Pierre, nou genyen Yvna Murat, nou genyen Esther Valeus, nou genyen Azly Laguerre, nou genyen Rose Mirlandine Saintil, nou gen Neissa François, nou genyen Rosa Lanka Rudza Metulus ki se kòm defansè yo rele pou al jwe eliminatwa koup di mond sa. E kòm milye, nou genyen Pierreline Nazon, nou genyen Jolandi Guy, nou genyen Wood China Semetus, nou genyen Mondy Valand Hilaire, nou genyen Dalanchi Pierre, Derline Saint Dat, e anfen kòm atakant yo, nou genyen Lodjina Etienne, Néhémie Saint Vilus, Marie Lina Lozandier, Rachel Perpilus e kòm dènyè atakant nou genyen Anabella Fleurio ke antrenè Marc Ogé rele pou vin jwe konpetisyon sa. Mwen panse ke Grenadyè yo ki kòmanse t ap prepare depi tanto kèlke mwa pou te vin e vin chèche yon plas e kalifikatif pou eliminatwa koup di mond sa, paske fòk yo fini an premyè pozisyon pou yo kapab al jwe dezyèm tou nan chanpyona sa. Donk nou swete Grenadyè yo vrèman bòn chans pou yo kapab ale nan konpetisyon sa. Donk se te Haiti vs Foot, kòm dabitid, jan nou konnen ke chanèl sa, ke nou pale tou senpleman de aktyalite lokal, foutbòl lokal e ekspatriye nou yo. Donk jodi a, se te sa ke nou te vin pote pou ou, kèk aktyalite ki te genyen nan mond foutbòl ayisyen, genyen Nazon ki te ede ekip li, ki te make, e nou te genyen Kiki jodi a ki fè yon bèl kout tèt ki ede ekip li jwenn yon viktwa. Donk se te sa, se te Haiti vs Foot. Donk a la pwochèn pou yon lòt videyo.